pa gen yon atachman ki twò kole menm. E sa m di w, misye ap rive konn yon jou kanmenm. Vrèman. Epi tou, jan manzè ap bay sou mwen, li di m, so, Caleb, ou fè m santi m viv, tou sa, bay sa yo. E lè konsa m konn nan travay menm, se li l ap rele m pou l ap mande m kòman m ye, èske m manje deja, tou sa. Bon, gen de fason m wè l ap pale avè m, m pa menm panse. M toujou panse èske l pa la mari l. Ou ka wè l pa fè sa yo pou mari l men. E sa m ap di w la e atachman li jwenn nan ou a jan ou trete li ki fè tout bagay sa. Bagay lanmou mande sa men. Pa gen moun ki konnen depi w annik bay moun nan lajan, ba l manje epi tou sa. Bagay fi a gen bagay li bezwen tou men. Sa ki rèd la otèfwa nou nan yon ti disko n ap bwè epi lòt ti patnè k rele Oscar. Oscar, ok, m konn konnen Oscar se kouzen misye. Oscar di, yo, sèl ou pa gen fanm an mitan nèg yo. Sa vle di ou menm misye ap di sa konsa? Misye pa gason menm. Devan lòt moun yo. Yo, sèl ou pa gen fanm an mitan moun yo. Fò w bat pou gon fanm wi, pou lè n ap mache pou n ka drive. Oblije di misye. M di m pa bezwen. M byen cool, m di m pa bezwen fanm, sa m pral fè ak fanm? Ou konprann sa m di w la? Men sa misye di w la menm, m wè li t ap vrèman bon. M panse si manzè ta vin konnen w gen madanm. Manzè pa vle m gen fanm papa. Baby, m ap vini. Mwen pa rete non. Ok, degaje w. M ap tann ou, pa rete anpil. Yeah. My God. M pral moute mwen. Cheri di m ki bag sa yo pa bag fiyansay. Di m kilè w ap fiyanse avè m. Ou vle m fiyanse avè w? Wi. Monchè, m te kwè m te di w twò prese pa fè jou vè, baby. Men m pa prese, depi tann dat sa m pa prese. Kòman? Sa vle di, chak ou anvi m, chak mwen anvi w, sa vle di nou pral fè bagay, pa vre? M pap ka asepte l konsa mwen menm se renmen m renmen w. Kilè w ap kite fanm sa pou avè m? Hein? Oh bebe. Bagay sa soti pou l fè tèt mwen pati menn. Sa vle di, ou wè si tout fwa w te renmen m tout bon, ou t ap lèse l pou avè m. Pa vre? Ou t ap kite l pou avè m. Dayè, ban m di w, m pa ka ba w tout sa l ap ba w anndan kay la, m pa ka fè manje pou ou, m pa ka swen, m pa ka lave pou ou, m pa ka pase pou ou. Hein? M konn sa cheri, men. Bon, m konnen w te di m pi dous. Kounye a, kote w ap vin rive bay sa la? M p ap dakò manyen m la, paske chak ou kontre avè m, n al fè lanmou, pa vre? Ban m di w. Èske w ka pran yon ti pasyans pou mwen pou semèn nan? Pasyans? Pasyans? W ap wè, m pa gen pwoblèm. M ap asepte pasyans lan. Pasyans lan pou konbyen jou? Kòm jodi a e jodi dimanch lan la. Bon, se nou k al nan pwogram pita. Men nou p ap, nou pa al nan pwogram, nou p ap fokis sou pwogram nan. N ap jis fokis sou dyalòg nou epi n ap pale epi. Bon, se nan espas jedi pou mèkredi, mèkredi, jedi, vandredi, ka rive vandredi tou epi. Mwen manzè n ap pran yon desizyon paske yon bèl fanm tankou m pa ka kite w ap dòmi nan yon kay pou kò w. Manzè di m jou li ta konnen m gon fanm l ap bay mwen. Epi m ou pa vle koupe ti afè manje w nan kay la. Yo, sa vrèman tris wi menn, sa vrèman di wè. A chak fwa m pran tan m ap kontwole bagay sa menn. Yo, manzè banm pwoblèm brother. Men pou mwen la mwen de pye w pran nan chèn, bay ou pa vle la pran travo a mari a. Ou konn ki konsèy m ta ba ou menm? Pandan manzè ap pale ansanm avè w, si w ta gen yon telefòn ou ta anrejistre vwa manzè, tout sa l di w pou ou chache yon fason w jere sa menm. Paske si w al sou mari a konsa w al esplike l men tèl bagay, tèl, depi madanm li pale avè l, e madanm li l ap kwè menm. Men m panse si w ta gen vokal manzè kote tout sa l ap di w yo, m pa ta renmen w pran nan pyèj sa yo menm. Sa vle di, lè m pran vokal manzè, pou kisa? Pran vokal manzè pou fè mari a tande menm. Non monchè, adye m ap mete w nan cho monchè, m pa fè bagay konsa. Men ou vle nan cho menm. M ap metrize toutan m kapab baz. M ap sipòte toutan m kapab. Men fò w konnen ap rive yon moman w pap kapab ankò men w ap tonbe kanmenm. Ap rive yon moman w ap tonbe menm. Monchè, m konprann sa brother, men sa n ap oblije asèpte l bro. Paske sa tris menn. Si m al deklare misye yon bagay konsa, misye ap, premyeman, l ap fache a manzè. Dezyèmman, mwen menm, m prefere se mwen kite kay la. Sa m di w menn, eseye metrize w pou wè. M ba w plizyè konsèy la. E deja ou konn. Gade pou wè sa ki ka bon pou ou. Men telefòn w ap sone wi menn, m wè l ap vibre nan pòch ou m ba w. Pa di m e fanm lan k ap rele w la non menn. Manzè, manzè. Alo. M anfòm cheri. Non m pa tèlman lwen non. Yè m avèk yon zanmi m la m t ap fè ti pale avè l. Al kote w? Kote w ye la? An ok, m ap vini talè. Dakò. Nan mwens ke 10 minit m ap rive sou ou. Dakò. Sa yo e toutan cheri papa. Wap nan zen papa. M di w fò w evite bagay sa yo men. Nou prale men. Wap nan zen nèt. Tout fason, s on plezi men e nou try M toujou la pou ou men, nenpòt lè w bezwen konsèy mwen. Anpil respè brother. M ap toujou la pou ou. N ap kontinye pale men. M swete sa w di a, ou di l a tout kè. Ou wè si toutfwa ou pa pran yon vrè desizyon ansanm avèk li, ou wè lè m bezwen w, nan salon lakay ou m ap antre kounya. E m pa pral, m mèt te vin jwenn ou sou li, m ap dekole w m pran w m al avè w. W ap fè kè m sote manmi. Haa, m swete sa m di w lan, ou kenbe l nan tèt ou. Ok bebe. Serye wi. Pa enkyete w, pa fatige w ok. Epi kè m pa kontan. Toutan m wè w poko ansanm avèk mwen nan kay, kè m pa kontan. Sa vle di pou m gen yon nèg pou m gen a de? Hein? Poukisa tout bagay sa yo menm? Ou santi m mete w nan plas mwen pou wè si ke ou t ap santi w alèz. M pa alèz. Konnen ke w pa alèz, ok. M konn sa k ap sa k ap rache kè w tou babe, but m gentan di w sa deja. E s on bagay m ap fè pou t fè epi pou n ka vle tout bagay, ok. Jodi an la ou wè m pa sou fè lanmou, m pa sou anyen. M gon bagay m ap m ap swiv avan e m panse lè m fin Sa pral depan de sa m jwenn nan epi m ap fè w konnen paske m ap di w. Epi avan jou la m panse m ka dekouvri sa m gen nan m ap chache ok. W ap pale de pa fè lanmou bebe. Si tout fwa w pa fè lanmou avè m, kòman m ap santi m? Èske m ap twouve m nan po? Èske w ap twouve m toujou menm lolo avè m? Wi, w ap toujou rete menm lolo a. Ou konn rezon ki fè m p ap fè lanmou avè w ankò? Se paske chak tan w bezwen m, ou jwenn mwen. Si toutfwa m pa fè w soufri, ou p ap janm pran ou p ap janm pran yon desizyon serye ansanm avèk li nan kay la, oke? Lè w pa ka jwenn mwen ankò, sa w ap oblije fè? Dayè, ban m di w, di m kisa, gade, m pran tout, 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 tout bèl lanmou w te ka bay li yo, m pran tout tan yo, m ba ou yo, en? Ki gason ye, kòman fè w pa ka ou pa ka pran kè pou pran yon desizyon? Hein? Ok baby, m di w sa m ap pran desizyon. Ebyen nou prale, m pa pral, m pa sou sa jodi. M ap mennen w pou m al fè, m al fè cheve sa m ta renmen chanje l pou ou. M p ap chanje l, m p ap chanje l. Dayè, wè pa gen anyen w di m nan moman la, se pa kite w kite ti dam nan pou avè m la, pa gen anyen w di m la k ap nan lespri m pou m asepte. M pa prete nan. M konnen ou se yon moun konsa, m konnen ou swaf kay la bebe, m ap wè l avè w.